Hi guys! Nan videyo jodi a, m vin pataje yon nouvo lwil tretman ansanm avèk ou ki vrèman bon, ki kapab ede w, ou menm ki genyen pwoblèm nan cheve w. Si cheve w ap fè chit, ou gen anpil kap, ebyen tretman sa li vrèman bon, li kapab ede w. E si cheve w vrèman difisil pou yo kapab demele, tretman sa li trè trè bon, li kapab ede w pou kapab vrèman genyen cheve w ki dou, ki vrèman soft. So, premye bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa, jan ke n ap gade an la, se yon lalwa. So, ou ka pran plizyè lalwa ou fè tretman sa, but mwen menm pou tretman pa m nan, m ap itilize yon sèl mòso lalwa, jan ke n ap gade a. Lalwa a ranpli an antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa. Si pa egzanp ou se yon moun ki genyen tèt ou k ap plede grate w toutan, lalwa a se yon bon solisyon ke l ye pou po tèt nou, ensi ke cheve nou. Si pa egzanp ou genyen kap, ou wè k ap dekale nan po tèt ou san rete, y ap fè gwo bout, ou vrèman gen tèt ou kòmsi ou pa konnen kisa pou fè, se a peny pou w ap plede grate po tèt ou, si tèlman l ap grate w, ebyen lalwa vrèman bon pa rapò a sibstans ki ladan l lan, li kapab ede w jwenn yon bon solisyon. Avan ke m montre nou kijan pou nou prepare lwil lalwa sa, ki se yon lwil tretman ki trè efikas, trè pwisan, ki kapab ede w, ebyen n ap bezwen yon gode dlo jan ke n ap gade a, ok. So, n ap pran yon gode dlo konsa, n ap pran lalwa, n ap mete l tèt anba nan gode dlo an. Rezon ki fè n ap fè sa, n ap asire ke nou retire tout bakterya ki nan tèt lalwa, yon fason pou l pa vrèman ba nou pwoblèm pou nou grate plis. Paske nan tèt lalwa, si n ap gade la, nou wè tèt lalwa nan bò sa, ebyen li genyen yon likid ki vrèman vè ladan l. Si pa egzanp ou pral sèvi avèk yon lalwa, ou annik koupe li, ou pa vrèman chèche yon fason pou retire likid vè sa ki nan tèt lalwa, ebyen si se sou po ou pral mete l oubyen nan po tèt ou, l ap fasil pou ou pou kapab genyen po grate w. So, n ap mete li pou apeprè 3 zèdtan nan yon gode dlo tèt anba konsa, kote ke nou pral wè egzakteman kòman dlo a pral chanje koulè san ke nou pa menm koupe lalwa menm. Sa se lalwa ke mwen retire nan gode a, ok. Nou wè koulè ke l ye la kounye an la, li konplètman diferan pa rapò avèk dlo an lè ke m te fèk mete l la. So, jan ke nou wè koulè dlo sa, se yon seri de bakterya ki ka koz ou genyen gratèl nan po w, ebyen li pa bon ditou lè ke nou itilize lalwa san ke nou pa retire l. Sa m pral fè kounye a, m pral asire ke mwen rense tèt lalwa a ankò. N ap koupe tèt lalwa a, n ap retire bout lan kanmenm. Kounye a la, sa ke n ap fè, n ap asire ke nou koupe lalwa nou, ok? N ap koupe lalwa nou an mòso. Apre sa, sa ke nou pral fè, nou pral asire ke nou retire tout ti bout pikan sa yo. Sa ke n ap fè, n ap asire ke nou retire bout pikan sa nan lalwa, paske nou pa vrèman bezwen l, fò nou retire l. E lè ke n ap retire l, fò nou pran anpil prekosyon pou l pa pike nou. N ap asire ke nou rache yo an peti mòso, jan ke n ap gade an. Epi apre sa, nou pral pran yo, nou pral pase yo nan blender, ok? N ap asire ke nou pase l nan blender pou l byen blende, pou l vin kraze. Paske se konsa ke nou bezwen lalwa pou nou kapab fè lwil tretman sa. Nou pral pran lalwa a, n ap mete l nan blender nou pou ke n al blende yo, ok? Pou nou blende yo, nou p ap bezwen mete dlo ladan l anyen. Nou pa kite l blende twòp pou l pa fen. So, jan ke n ap gade an, se konsa. Kounye a la, nou sou recho nou, jan ke n ap gade an la, mwen gen yon veso sou dife an. Sa m ap fè, m ap pran lalwa sa ke m blende an, ebyen m ap vide l nan veso sa, ok? Jan ke n ap gade an la, lalwa li pa twò kraze ditou, ditou. Lalwa nan veso an kounye an sou dife an, sa m ap fè, m ap kite l la avèk yon fe dou anba l, pou l kapab vrèman vin redwi. M pa mete dlo ladan l, men dlo sa ke nou wè ladan l lan, se dlo lalwa fè. M ap kite l vin redwi anpil pou l vin vrèman tankou sèch. Epi apre sa, pou nou kapab itilize lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè lwil tretman sa. So guys, jan ke n ap gade la, pandan ke dlo lalwa ap eseye pou l seche, so nou pral pase nan dezyèm engredyan ke nou bezwen pou nou kapab fè lwil tretman sa. Lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè lwil tretman sa, se lwil doliv. Ou menm ou kapab itilize nenpòt lwil ke w genyen, eksepte lwil maskreti. Paske pou nou fè lwil tretman, li pa vrèman bon pou kapab annik itilize lwil maskreti an konsa, san ke w pa mete yon lwil prensipal nan tretman. Rezon, se paske lwil maskreti an li menm se yon lwil preparasyon ki deja prè deja, kòm yon tretman pou mete nan cheve w. Ok? So, jan ke n ap gade an, nou pral itilize yon kòp lwil doliv nan lalwa sa. Kounye an la, lalwa li sèch, jan ke n ap gade an, li vrèman sèch, ok? Menm ke nou wè li vrèman kòmsi yon ti jan mouye, but dlo ki te ladan l lan, li vin redwi nèt, ok? So, sa ke nou pral fè, nou pral ajoute lwil nou ladan l kounye a. Pou mwen mete kantite lwil ke m bezwen an, m ap mezire l kote ke m ap pran yon kòp lwil, ok? N ap vide lwil lan ladan l, ok, toutotou n ap vide lwil lan ladan l. Apre ke nou fin mete lwil nou nan lalwa, paske nou konnen lalwa pa vrèman genyen dlo ladan l, ebyen n ap kite dife an a fe dou. Lè nou mete l a fe dou, n ap kite l rete pou apeprè 45 minit, on fason pou lwil lan kapab vrèman penetre ansanm avèk lalwa, pou nou pa pèdi ankenn benefis ladan l, ok. So, jan ke n ap gade an, se konsa ke l ap rete a fe dou pou l ka rete vrèman konsantre. Apre sa, n ap tounen pou nou kapab wè egzakteman lòt bagay ke nou bezwen pou nou kapab konplete lwil sa ki vrèman bon, ki kapab ede nou. Apre 45 minit, se konsa ke lwil ou an l ap gade avèk lalwa, ok. So, nou p ap kite l rete pou l brile ditou. Jan ke n ap gade an, nou wè de tanzantan, m pase kiyè ladan l yon fason pou yo kapab melanje, pou lwil lan pa rete yon sèl kote epi lalwa rete yon sèl kote. So, sa ke n ap fè, n ap etenn dife nou kounye an la pou ke nou kapab kite l frèt. Apre sa, pou nou wè egzakteman tout lòt bagay ke n ap mete nan lwil sa. So, sa se lwil lan, jan ke n ap gade a. Jan ke n ap gade la, mwen koule l nan paswa, m p ap peze l avèk ankenn kiyè pou lwil lan kapab tonbe anba, non, paske m pa vle ankenn rezidi antre nan lwil lan. Sa m ap fè, m ap kite l repoze konsa pou apeprè 30 minit pou lwil lan ka vrèman sòti nan ma lalwa, ok? So, pou lwil lan nou ka jwenn ni byen klè, byen bèl. Apre 30 minit, jan ke n ap gade an la, pa gen anyen k ap koule nan paswa, sa vle di tout lwil ki nan lalwa, li vrèman koule. Si n ap gade la, n ap wè kòman ke lwil lan, li vrèman klè, ok? Li vrèman klè, pa genyen kras pay ladan l ditou, ditou. Pou nou itilize lwil sa, n ap bezwen 3 lòt lwil pou nou kapab mete ladan l, pou nou kapab itilize l nan cheve nou. Si pa egzanp ou bezwen itilize l sou po w tou, li vrèman bon, li kapab ede w pou kapab ede po w rete idrate, pou kapab anpeche w genyen kèk anflamasyon sou po w. Pa egzanp, si w genyen bouton sou kò w, ou vrèman pa vle pou bouton sa yo rete pou yo agrave, pou yo fè maling sou ou, ebyen lwil sa se yon bon lwil ki kapab ede. Premye lwil ke m pral mete nan lwil sa ki se lwil lalwa, se lwil lavender. Lwil lavender an, li se yon lwil ki vrèman santi bon. Non sèlman santi bon, epi li vrèman bon pou kapab ede w stimile pous nan po tèt ou, pou kapab grandi cheve w. So m mete apeprè 10 a 15 gout. Lòt lwil ke m ap mete se lwil rosemary, nou wè souvan ke mwen itilize lwil rosemary an. Ebyen lwil rosemary an li vrèman bon pou kapab ede w stimile pous nan po tèt ou tou, pou cheve w kapab grandi, evite yo kase. So m ap mete apeprè 5 gout nan lwil rosemary an. Dènye lwil ke nou bezwen se lwil vitamin E. So m ap mete apeprè 2 a 3 gout nan lwil vitamin E an nan tretman sa. Apre ke nou fin mete tout lwil sa yo, n ap asire ke nou brase l byen brase pou ke tout lwil yo kapab fè yon sèl melanj. Lwil sa, li se yon lwil, m kapab di, mirak, ki vrèman bon, ki kapab ede w. Ou menm ki soufri alopesi, ou menm ki wè bò tèt ou ap manje, Lwil tretman sa, ou kapab itilize l kòm on pripou avan ke w lave cheve w, ou kapab mete l nan po tèt ou, ou kite l repoze, ou toufe l avèk yon bone, epi apre sa, on kantite tan, ou lave l, ou retire l nan cheve w. Anplis, ou kapab lave cheve w, lè w fin lave cheve w, avan ke w penyen cheve w, ou kapab mete l nan po tèt ou avèk cheve w tou. Sa pral depan si ou se yon moun ki pa genyen po ki vrèman sansib. Kounye a la m fin melanje tout lwil sa yo ansanm, sa ke m pral fè, nou pral mete l nan yon boutèy aplikasyon kounye an pou nou kapab itilize l. La, lwil tretman nou li pare pou ke nou itilize l. Ou menm ki genyen pwoblèm ansanm avèk cheve w ki vrèman ap pede kase, ou pa ka konprann po tèt ou, ebyen tretman sa li trè efikas, ou kapab fè yon lwil konsa ou itilize l e w ap jwenn yon bon rezilta. Li ede m, mwen vin pataje l ansanm avèk nou, mwen panse ke li kapab ede nou tou. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen, pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!